Pa ka plede di ouvè peyi, n ap di m pou m di ouvè peyi an nan kòmantè lan. Mesaj lan gentan pase. La mentnan il s'agit, bon, kòman m te ka di, la mentnan se konsyans, se konsyans, m pa ka toutan ap plede di sa, se konsyans. Mesaj lan rive lwen. Se konsyans kounye an, si ke yo gen konsyans tout bagay ap byen pase. E pa bliye, ane sa gen eleksyon. Donk, fòk gen sekirite pou eleksyon fèt. Donk, èske nou konprann si pa gen sekirite, si kòmsi yo pa ouvè peyi an, kijan ap fè gen eleksyon? Donk, tout sa yo ladann, la mentnan se konsyans, se konsyans. Mesaj lan rive trè lwen. E pa bliye misyon an poko fini, gen lòt bagay k ap vini. M pa pral eseye antre twò fon. Men, dè ke m wè yon bagay ke nou ka revòlte nou menm jèn, paske m panse ke li nesesè, li primòdyal pou moun ki te la lontan yo, bay jèn yo yon ti espas yo menm pou yo pwouve sa yo ka fè. Paske gen yon pakèt travay, gen yon pakèt bagay, se de moun ki te la depi dè syèk ki still la, ki pa vle bay jèn yo espas pou yo montre sa ke yo ka fè. Pandan ke jèn yo yo menm, yo gen yon, kòmsi yo, lespri yo vin plis devlope, jèn yo kote ke y ap panse de bagay moun lontan, alò, se pa di ke m ap di kòmsi yo pa kapab non, men moun yo vrèman, yo pa ka vrèman panse nou, sa nou menm, pa bliye ke nou tou fresh, donk n ap ka vrèman panse yon lòt jan, n ap gen de nouvo taktik, de nouvo bagay ki ap pi fresh ke lòt moun yo. Donk, m panse ke bay jèn yo espas pou yo menm, pou yo di sa yo panse, bay jèn yo espas pou yo menm, pou yo fè de bèl bagay pou peyi an, bay jèn yo espas pou yo ka, m pa pral di mennen peyi an, men jèn yo nan moman an gen ki anpil talan. E youn nan bagay ke mwen menm m ap konstate, se ke, ay, Jojo! Sa ke mwen menm mwen konstate, se ke yo pa ba nou, gon pakèt jèn, se pa sèl mwen menm ki vle pale, gon pakèt jèn ki vle pale, men yo pè pale. Se pa sèl mwen menm, gen yon pakèt ki la ki vle pale, men ki pè pale. E m p ap ba nou manti, mwen menm, gen kèk bagay mwen anvi di tou, piske mwen wè se sèl mwen menm k ap di l, li vin fè m yon ti jan rekile pou m pè tou. Sa se serye. Paske pafwa gen yon bagay ki rive m, m ap eseye pale, m ap pale fò, m ap di m pa konprann, m pa, kòmsi se sèl mwen menm k ap pale, gen lòt moun k ap tande m ki wè m gen rezon, men yo pa vle pale, se kòmsi yo pè pale pou, bon, anyway. Donk, tout sa yo ladann tou. Men, pa bliye, nou gen pwojè yo la, pwojè yo la, nou gen bèl pwojè nan wout avèk House of Challenge, nou gen de vwayaj, men pa bliye fòk nou pran le tan pou nou byen swa, paske m pa pral kouri fè de bagay m konnen, ok, jis pou m te ka montre, m kouri fè bagay m pa reflechi. Non, m ap reflechi. Avan, m ap reflechi, epi pou nou te ka fè de bèl bagay. Avèk Fondasyon Digicel, mwen menm, pwojè ke mwen menm mwen vle fè nan moman an la, se pwojè avèk Fondasyon Digicel, la mairie de Pétion-Ville, pou nou te ka La mairie de Pétion-Ville, mèsi. La mairie de Pétion-Ville pou nou te ka fè plas lan pou mondyal lan. Pa bliye! Nan moman an la, Ayiti ap briye toupatou. N ap wè plizyè jèn k al reprezante Ayiti a lentènasyonal, yo ranpòte twofe an. E nou pa jwe sou sa, nou pa jwe sou sa. Nou pa janm konn anyen pou mondyal lan. Nou pa janm konnen pou mondyal lan. Nou pa janm konn anyen pou mondyal lan. E sa k fè mwen menm te vin rive yon moman, kòm mwen menm se nan lapriyè ke mwen menm mwen kwè, vin rive yon moman aprè konkou lan m prèske pa priye. M vin santi ke m fèb, m vin santi ke m bay twòp espas pou moun ka frape m, m vin santi m bay twòp espas kòmsi m pa priye. Men nou, mwen menm sa ke m ap di pou mondyal lan, e nan lapriyè m kwè, m ap priye anpil, m ap priye anpil e nou pa janm konnen. Ane sa se ka ane Ayiti.